Ou pa lèd vre, se nivo kòtizòl ou ki twò wo. W ap viv USA, ou toujou strese, ebyen lè w strese gen yon òmòn ki pral sekrete ke yo rele kòtizòl, yo rele l ankò hormone du stress. E lè w ekspoze a to kòtizòl sa pandan anpil tan, li pral fè anpil dega nan lavi w. Sitou w ap remake ou kòmanse ap pran yon plis de pwa o nivo de vant ou, anba babin ou avèk nan do w. M pote yon pwodui pou ou ki kapab ede w, ki se Goli Ashwagandha. Li disponib nan ti charyo jòn abriko sa w ap gade an la. W ap peye, w ap antre adrès ou epi y ap fè livrezon an devan lakay ou byen rapid. Li fèt abaz de rasin natirèl d'ashwagandha KSM 66 lan ki gen pou pwopriyete natirèl pou regile to kòtizòl. Lòt dega to kòtizòl ki rete wo sa ankò pral fè nan lavi w, w ap wè ou toujou fatige, w ap gen gwo tèt fè mal, sistèm iminitè w pral afebli, tansyon ateryèl ou ap ogmante, w ap gen dimal pou w dòmi lanwit, e alavni w ap vin dyabetik paske w ap vin gen rezistans a lensilin. Goli ashwagandha pral ede w jere to kòtizòl sa pou w evite tout pwoblèm sa ou ta pral genyen yo, l ap ede w relakse w, ede w jere strès la. Donk jan m di w lan, si w gen bezwen, w ap klike la nan ti charyo jòn abriko sa la, w ap peye, w ap antre adrès ou epi y ap fè livrezon an devan lakay ou byen rapid. Si w gen yon kesyon w kapab poze li, m ap kontan reponn ou, toujou pou lanmou.